net, welcome back to Neta TV. Jeudi an mwen veni avèk yon ti video pou nou. Video jeudi an se yon ti vlog. Mwen pral kay doktor jeudi an pou yal cheke koum. So mwen deside menen nou ansam avèm. Mwen koman koum an gade koun ya. Bon sa tap fè mal, mwen kay doktor pou yal gade l pou yon sal genyen, pou yon silap geri bien. So mwen deside menen nou ansam avèm. An ale. Hey guys, mwen get an fini. Mwen get an soti kout doktor ya. Li di tout bagay ok. Tout bagay ap geri bien. Li di m tout bagay ap geri bien. But ndek bossa li te ban problem kouz mwen. Bossa geri, bossa flat. E bi bossa te toujou enflé. So, e sak fèm te anti janpe m tal cheke. But li di m tout bagay ap geri bien. So, yeah, mwen get an fini. Mwen konta tout bagay ap geri bien, so mwen vel la kay mwen.